Bonswa, yon gran salitasyon avèk chak grenn nan nou ki prezan avèm ankò la nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo la jodi an li menm ki se dimanch fen wikenn 5 janvye 2025 la kote nou prezan avèw ankò nan yon lòt videyo ok kote nou pote boul cho pou ou boul kraze bak ebyen pou ou menm kapab al fè koze ebyen zanmi rete la sou videyo a la Pa avanse l pou ou menm pa rate oken enfòmasyon mwen menm mwen pral bay nan videyo sa la pou tiraj aswè a la ki se dimanch 5 janvye 2025 la. Pa bliye, m toujou di ou menm ki fèk tonbe sou videyo nou oubyen ki fèk ap fè konesans avèk chanèl nou yo, meyè fason pou fè nou santi ke ou satisfè de travay la se lè ou menm ou abòne epi ou kite yon like sou videyo nou yo, ou kòmante, di nou depi ki kote ou menm w ap swiv nou. Ou pataje l, fè l rive jwenn yon zanmi, yon fanmi, se meyè fason pou ou menm fè nou santi nan ki pwen travay nou an li menm l ap evolye, nan ki pwen ou menm ou satisfè de travay nou an. E jan m di an, ou menm ki toujou bezwen pou moun pwomote biznis oubyen aktivite whatever sa w genyen an, Ebyen nan Boul Cho 3 4 5 TV, nou ede moun bay biznis yo jarèt nan fason nou ede w pwomote biznis lan, nou post pou ou. Epi ou menm nou jere sa ansanm, nou fè biznis ou pran elan nan yon ti klendèy. E Pa bliye zanmi m ou menm ki fèk tonbe sou videyo nou meyè fason m di w pou rive fè nou santi nan ki pwen ou menm wap swiv travay la ok se lè ou kòmante ou like videyo epi ou abòne avèk tout platfòm nou yo si w sou youtube se abòne epi kite yon like sou videyo a kòmante di depi ki kote wap swiv nou epi pataje l lè wap abòne wap peze ti klòch notifikasyon an retire l sou pèsonalize mete l sou tout konsa youtube li menm ap notifye w de tout videyo nou menm nou lage sou chanèl la si w sou facebook se abòne epi kite yon like sou videyo a kòmante l di nou depi ki kote ou menm wap enjoy videyo a epi pataje l pa kenbe l pou kò w fè l vin jwenn yon zanmi w se meyè fason ou menm ou ka rive fè nou santi ke travay la li satisfè w. E jan m di an, si w sou TikTok, se abòne, kite yon like sou videyo a, kòmante l, epi mete videyo sa nan favori pou w ka al jwe bòlèt ou nan trankilite lè ou menm ou pral jwe bòlèt la pou w ka toujou enjoy videyo a pou w jwenn li, pou w jwe bòlèt ou nan trankilite w. E bon, pou aprè midi an la, pou tiraj aswè a la, nou gen sèlman 3 boul, 3 pwobabilite pou tiraj aswè a la, pou 3 tiraj aswè a la, e nou gen 5 maryaj, nou toujou gen 4 loto. Pa bliye m toujou di n ap konsidere pwent loto tiraj maten an pou menm tiraj aswè a. Donk e Nou konn kisa l ye deja. Nou pa bezwen tèlman fè kilti tato plede repete. Ok. Donk, ou menm ki poko abòne avèk Boul Cho 3 4 5 TV, se al prese fè sa. Ok. Pou pa rate tout dènye videyo mwen menm m ap poste sou YouTube, Facebook, TikTok, Clapper. Abòne avèk tout platfòm nou yo pou pa rive rate anyen, anyen. E ou menm ki bezwen jarèt pou biznis ou, ankò m di l, pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an ki se plis 1 809 994 06 97. Se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou si tout fwa ou bezwen nou ede w bay aktivite w jarèt. E vip a se nan menm nimewo a wap ka toujou kontakte nou paske vip a se yon kote nou bay boul ki diferan de tout platfòm nou yo. Ebyen banm pase a pwobabilite m genyen prezan pou aprèmidi an la. Premye boul nou genyen pou aprèmidi an la nou gen 07, nou gen 18, nou gen 56 pou nou fini pou boul. Pou maryaj nou gen 5 maryaj, nou gen 74 pa 99, nou gen 84 pa 07, nou gen 18 pa 84, nou gen 05 pa 18, pou nou fini, nou gen 18 pa 37. Pa bliye m di, nou gen, nou gen sèlman, e nou gen sèlman 4 loto, nou gen premye loto nou ki se 903, nou gen 673, nou gen 953, E nou gen 781 pou nou fini pou loto. Pa bliye m toujou di, n ap konsidere pwent loto pou tiraj maten an, pou menm tiraj aswè a. Enben, se la nou mete yon fen avèk pwobabilite nou genyen ki te prezan sou tablo a avè nou pou tiraj aswè la li menm ki se fen wikenn dimanch 5 janvye 2025 lan, kote nou menm nou pote okazyon pote videyo sa pou ou, pou ou menm fasilite w al jwe bòlèt aprèmidi an la pou w kapab fè pwofi nan bòlèt la. Enben, zanmi m, yon gran mèsi a ou menm ki te rete avè nou jiska lafen videyo a la, ki t ap enjoy videyo a jiska lafen. Nou di w yon gran mèsi e nou konte sou ou menm ki pral pataje videyo sa, ki pral like li, ki pral kòmante l, di nou depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo sa. Ok. Pa bliye se meyè fason pou ou menm kapab fè nou santi e ou satisfè de travay sa n ap fè ki se pote boul cho, boul kraze bank pou tout yon nasyon. Pa bliye, nou ede moun bay aktivite yo jarèt, kèlkeswa biznis ou genyen an, pa ezite kontakte nou nan nimewo sa m di w ki anlè ekran an, ki kòmanse pa +1 809 994 06 97. Se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou si toutfwa ou bezwen nou ede w bay aktivite w jarèt, nenpòt biznis ou genyen an, n ap ede w pwomote l, ok, pou nou ede w pran elan. E VIP a, m toujou di VIP a, boul ki sou platfòm nou yo, yo diferan de VIP a. VIP a se yon kote nou bay boul avèk presizyon, nan ki tiraj pou ou menm jwe l, pou w kapab fè pwofi. E, enben zanmi m, se la nou mete yon fen avèk videyo a. Nou te kontan paske ou menm ou te chwazi fè pati de fanmi Boul sou 345 TV, ou te rete la avèk videyo nou yo ki toujou sipòte nou nan travay nou yo chak jou regilyèman. Nou di w yon gran mèsi a ou menm, san sipò travay sa, li pa t ap ka sa l ye jodi an la. Enben, n ap vanse kòm nou nan nouvo ane a, nou nan nouvo mwa. E n ap vanse, travay la nou konnen men ansanm, men anpil chay pa lou. Tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo demen si Dye ve.